Bonjour, bonsoir, kòman nou tout ye, fanmi ak zanmi Bon Gou Cuisine Créole yo? Nou retounen ankò pou nou prezante yon lòt videyo pou nou pale ansanm. E jodi an, nou vle di mèsi a ou menm ki abòne e ki pataje, ki sipòte chanèl la, ou menm ki poko abòne, pa ezite fè sa paske w ap aprann anpil bagay sou Bon Gou Cuisine Créole. Ok mezanmi, jodi an nou retounen pou nou koze ansanm de yon maladi. Nou wè anpil moun ap lave san, sitou nan kominote ayisyèn nan, pa sèlman nan kominote ayisyèn nan, men maladi sa ap fè anpil, anpil ravaj. E nou ap poze tèt nou kesyon, poukisa moun ap lave san konsa? Lave san an, kisa li ye? Se paske ren nou pa fonksyone byen, ren nou rive nan staj, nou ka di nan staj 5, depi ren w rive nan staj sa, sa vle di ren an li pa ka fonksyone, ou oblije al lave san. E ren nan kò moun, li jwe yon wòl ki reyèlman, reyèlman, reyèlman enpòtan. Kisa ren nou fè? Nou te kapab di ren e se yon machin a lave. Pou nou ta mete l byen, nou ka di ren se yon machin a lave, e ògàn sa a nou konsidere l kòm machin a lave ki anndan nou, ki pou lave tout sa ki pa bon, tout dechè. E se ren an ki la ki pou lave, netwaye san, ki pou retire tout sa k pa bon nan san an, epi ki pou jete yo, epi san sa a ki fin lave a, li pral voye, li pral transpòte l nan tout kò a, e pou san sa a ki pwòp la filtre nan tout ògàn yo, pou nou kapab viv, pou nou kapab respire. Ren an se yon sistèm ki la ki pou filtre tout sa k pa bon, epi ki pou kapab jete sa k pa bon, ki pou fè w al pipi, sa ki twòp yo, li fè w jete yo, yo al pipi. Se ren w tou ki kontwole tansyon w. Sa vle di, si ren an pa fonksyone byen, nou gen anpil pwoblèm. E lave san an, m pa lave san, mèsi, gras a Dye mèsi, men mwen konnen moun ki ap lave san, li difisil anpil anpil, e depi w tonbe nan staj sa a, lavi w limite. E mwen vle pataje yon eksperyans yon manm nan fanmi m e ki te malad, ren l te rive nan staj 3, e nou al lopital, doktè di pa gen medikaman. Lè w gen jan de pwoblèm, lè w gen pwoblèm nan ren, ren w pa fonksyone byen, pa gen medikaman pou li. Yon sèl bagay ke ou ka fè, si ou pa gentan rive nan staj pou lave san, se yon sèl bagay ou ka fè pou chanje mòd de vi w, de kisa w ap manje. Kisa doktè te voye l al fè? Li te voye l al manje anpil fri avèk vejetab, si tout fwa li pa ta vle ren an rive nan staj pou l pa ta lave san. Kwè m si w vle, e li fè sa pandan mwen de 3 semèn, manje anpil fri, anpil vejetab, li chanje mòd de vi l, ren l t ap fonksyone a 52 pousan, aprè mwens ke 3 semèn li fonksyone ren an monte a 70 pousan. Kisa ki koz ren nou li ap desann selon jan li ta sipoze fonksyone? E mezanmi m konnen nou menm nou renmen pou manje nou gen yon gou spesyal, nou konsome anpil magi, anpil adobo, anpil epis nou wè ki nan makèt yo se pwazon ke yo ye pou ren nou. E youn nan konsèy ke m pote pou nou jodi an, e mwen vle di nou lè nou ap achte epis, nou ap achte ekstra epis pou nou fè manje gou. E manje gou a, m vin reyalize se nan lespri nou li ye akoz nou abitye avèk yon seri de bagay pou nou mete nan manje yo, nou just panse se sa k ap bay manje a gou. Men se pa sa k bay manje a gou vre. Depi nou fè bon epis ayisyen nou, nou mete anpil lay, nou mete anpil pwawo, anpil pèsi, tout koulè pwavwon yo, ou mèt kwè m si w vle, lè ou fè manje a, manje a ap gen gou. E konsèy mwen pote pou nou jodi an, lè nou ap achte epis, espesyalman adobo, chicken bouillon, jan de bagay sa yo, gade nan lebo a. Depi nou wè li plis ke 150 sodyòm, silvouplè pa achte yo paske y ap kraze ren an, yo gen twòp sèl, yo gen twòp pwodui chimik ki ap fè ren nou pa byen fonksyone. Epi tou soda ki pa gen okenn nitrisyon benefis ladan l, se m ka di w se yon boul sik pou w lage anndan w lè ou ap bwè soda chak jou, li pa bon pou ren w tou twòp sik. E si tout fwa yon moun ap gade videyo sa, Ou konnen gen yon moun ki gen pwoblèm ren, mwen pote 3 konsèy pou ou. Premye konsèy la, fwi, vejetab, sipoze a 75 pousan pou moun sa manje. E moun sa sipoze bwè anpil dlo. E moun sa pa sipoze manje vyann ditou. Vyann pa ladan l. E pwason, ou ka manje pwason e salmon ki se somon, moun sa ka manje l yon fwa pa semèn. Epi tou, dènye bagay moun sa sipoze fè, li sipoze fè egzèsis, epi lòt vi bagay sa yo, li ka pran yon ti pousantaj a 10 pousan, men se legim, vejetab, fwi, dlo, vyann pa ladan l ki kapab ede ren an pa desann de tanzantan jiskaske si w rive nan staj sa, pa gen lòt chwa, se lanmò k ap pase pran moun sa. Se tout konsèy sa ke nou te pote pou ou jodi an. Si w konnen gen yon moun ki gen jan de pwoblèm sa, pataje videyo sa avèk li menm. E sa mwen di nou la, m pa sèlman ap di l, men mwen fè eksperyans lan avèk manm ki nan fanmi m. Si nou fè sa m di nou yo, li travay e w ap benefisye de sa mwen di w la. Mwen rete la, e mwen espere ke w te aprann yon bagay de videyo sa jodi an. N ap wè nan yon lòt videyo. Mèsi, babay, à la prochaine.